Kòm ou t ap pale de, m te di se 2 moun sèlman. Li pa 2 moun sèlman nan moun ki te pati yo. Li pa t Nenel Cassy avèk André Michel sèlman. Okontrè, senatè Nenel Cassy pa t nan bagay la, li vin rantre pou l kapab gaye wonn nan pa rapò a verite ke Viv Ayiti mete deyò. Men n te pale w de Edmond Supplice Beauzile, men jodi a nou pa konnen nimewo 2 Edmond Supplice, nimewo 2 fizyon an, se li menm ki chèf kabinè Ariel. Nou vle pale de Alix Richard. Alix Richard, chèf kabinè Ariel? Wi, chèf kabinè Ariel. Non, non, talè, talè. E, Rony Timothée, sèl si yo ta chanje l. E pa non sa m te genyen non ki te chèf kabinè Ariel la. Al chache toujou. Non, se yon enjenyè m konnen ki chèf kabinè Ariel la. Ayayay, monchè. Sèl si yo ta chanje l, Rony Timothée. Yo fèk mete misye nan pòs la? Gade, ou mèt al mennen ankèt ou. M konnen nou menm nou gen, al mennen ankèt ou pou wè vrè chèf kabinè a, nèg k ap pran desizyon se pa Alix Richard l rele, nimewo 2 Vizyon. Ah, so, ok. Kounye a w vle fè m kwè tankou non sans misye la, moun ki la a yon figiran li ye, se nome yo nome l, men moun k ap pran desizyon. E se nèg sa yo tou, nan vwayaj la, pou yo te fè vwayaj la, ou konn kòman bagay la te ye? Non sèlman yo te bay nèg yo 30 mil dola ameriken, men tou yo te ba yo 5 milyon de goud ayisyen kòm prim de risk, wi. Non, tande, an gwoup oubyen 5 milyon pou tout gwoup la ki te ale? Non, yo te ba yo 30 milyon, 30 mil dola ameriken. Yo chak 30 mil dola ameriken. Chak moun. E moun sa yo kiyès yo te ye? Nou te di André Michel deja. Nou te di Edmond Supplice deja. Modèl FM. Nou te di Sorel Hyacinthe deja, Inite. Tout te ale nan, tout te al rankontre dyaspora a? Oh, oh, ah monchè. Sorel te dèyè avè. Gen de nèg la ou wè kòmsi yo pa al nan fè foto, fè videyo pou moun konn afè yo, men yo te ale. Bon, Edmond Yo chak, yo chak gen nan men yo 30 mil dola pou yo ale. 30 mil dola ameriken epi 5 milyon goud likid ayisyen. 5 milyon goud la pou tout gwoup la nèt. Non monchè. A m ap pale w lè tenò, mèt akò. Non, Rony Timothée, kòm sa ou anpil, w ap. 5 milyon goud pou chak moun oubyen pou gwoup la? Ayayay, m di w 5 milyon goud chak moun, likid. Ou wè yo te ka demanti? Ou wè yo te ka demanti? Ou wè yo Sa vle di, tout tan pèp la t ap pran lari a la, vole ponpe, aba Jovenel, pèp ap pran gaz, moun ap mouri pa bal, e tout moun sa yo, se afè yo t ap eseye fè chita. Pa gen bagay peyi k ap regle la. Pa gen bagay peyi k ap regle la. Bon, ban m ba w lòt blag. Ou konnen lè Edmond rive Etazini, se nan moman anivèsè pitit li. E se li k depanse kòb fete anivèsè pitit li, nòmalman, konvenableman, sou do laprensès, ki se kès leta a. Ou te konn sa? Non, e ou k ap di nou la, n pa konn anyen non la. Non, enben, se enfòmasyon m ap ba nou. Non, mwen, ou menm k ap pale la, non sèlman ou te, se te ansyen, se de zansyen kamarad, sa vle di, ou nan sous yo tou. Sa vle di, depi enfòmasyon yo tonbe, w ap gen yo. Sa vle di, nou menm nan Modèl FM, nou konfye w, nou depi w ap di nou, se de enfòmasyon w genyen ki de bòn men. Mwen menm, yo pa youn pa fouti vin demanti. Yo youn pa fouti demanti. Ou pa wè yo te poze André Michel kesyon sou sa m te di, se di l ap di Timothée se yon ti chyen li ye, men l pa ka demanti enfòmasyon. Raple n lis la, lis gwo, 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 grand figure de l'opposition ki ansyèn opozisyon, men byen si, ki al patisipe nan dyalòg sa avèk dyaspora a. Raple n lis la. E lis moun ki te patisipe nan vwayaj la? Wi, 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 wi. Modèl FM. Non, men te gen André Michel, nou te wè Nenel Cassy, nou te wè Edmond Supplice Beauzile, nou te wè Sorel Hyacinthe. E gen lòt moun ankò ki rele m, ki di m, Timothée, fwonte m pa mete m nan bagay sa. Menm si m te ladan l, m konprann sa pa elegans. Ansyen kamarad, ansyen kamarad. Menm ti bagay la. Yo lavi wi menn. On nèg pete je w kòman l pral peye w sa? Donk moto sa a sanse pa egziste. Kòman nèg pral peye m li? Kòman nèg pral peye m li? Mwen menm, m pa gen pwoblèm politik sèlman non avè nèg yo. M gen pwoblèm jan nèg yo mennen peyi a. Jan nèg yo mennen peyi a, e gade kote n rive. Ann di, lè mwen menm avè Biwon kòmanse opozisyon, m wè w pale de dizan nèg gen, pa gen nèg ki gen dizan la. Si gen nèg ki gen dizan la, li rele Biwon, Rodi Lestifao, e tan de lòt kanmarad ke Manno ou konnen, ki kòmanse batay sa. Men si pèp ayisyen te swiv nou, jodi a peyi a pa t ap tonbe la non. Se menm pawòl sa yo te konn ap pale pou destabilize nou. Men jodi a mwen menm, m ap goumen avèk nenpòt nèg, men kounye a la m ap mennen ankèt sou ou. Pou sa k rive m nan la pou l pa rive m ankò. Donk, si m byen konprann, Timothée, donk se a la suite de yon ansanm denfòmasyon, nèg yo ap pran kòb nan men prezidan an, nèg yo gen de bagay ou pa t panse yo t ap fè. Alò pou nèg ki achte kay Sendomeng nan, fò m di w li, se André Michel. André Michel. Yeah. Misye gen kay Santo Domingo. Efektivman, monchè. L al a tout manman l, pitit li, al achte kay li. L al montre yo kay epi peye kach. Aprè l fin pran kòb la. Lè tout bagay ap diskite, misye ap di l pa t konnen si se Jovenel. Alòske moun ki fè l pran kòb la fè l pa la Jovenel. Jodi a nèg pa kab fè sa. Donk lè w konn bagay sa yo, ou pa ka, ou pa ka, ou pa ka. La, sa nou fè, nou pa kouri kite non. Wi, n ap mande esplikasyon. Nou fon premye lèt pou n di, vi avèk jan bagay la ye la, Viv Ayiti ap retire kò l nan sektè demokratik. Kounye a la, nou fè l sou fòm de presyon pou nèg vin ba nou eksplikasyon pa rapò a sa k ap di. Olye nèg vin bay eksplikasyon, le landemen, nèg vin bay konferans de près, o wi, Renold Dib se zanmi m. Kòman Renold Dib fè zanmi w epi l zanmi Jovenel? Enben, ann antann nou. E tankou m ta ka di w Dib se gason an, pouvwa a se Jovenel la se fanm ni, opozisyon an se fanm ni, kounye a tou 2 nèg yo ap batay paske Dib gon nèg li bay plis kòb kon lòt, oubyen plis afeksyon kon lòt. Dezyèm bagay, kalte motivasyon n te fè pou nèg kabrit la, pou n te anpeche l, pou te kraze tout bagay. Epi yon bon maten m tande nèg kabrit la e zanmi w. Kouman l fè zanmi w? Fritz William Michel. Kouman l fè zanmi w? Ou mennen nèg al pran bal epi aprè w ap vin di m entèl e zanmi w. Ou mennen nèg al pran prizon epi aprè sa w ap vin di m entèl e zanmi w. Kouman l fè zanmi w? Sa rete la. Men tou, m pral vin jwenn, apre bagay sa a, m tande pa gen defeksyon k fèt nan sektè demokratik. Kòmsi ou pa respekte yon nèg tankou Manès, ki sòti, ou pa respekte yon nèg tankou Kelly, ou pa respekte yon nèg tankou senatè Beauplan, ou pa respekte yon nèg tankou majistra Rony Colin, bon m p ap pale pou li, men ou pa respekte yon nèg tankou, kòmsi ekip Viv Ayiti an, ki te fè pati, kòmsi tout moun sa yo minimize yo. Enben, kounye a la, e pou yo te montre m 18 novanm lan, yo te gonfle ponyèt yo, pou yo te vin fè manifestasyon nan lari an, pou yo te vin di aplikasyon akò Ariel la. Se paske yo pa ka fè manifestasyon nan lari an, pou yo, yo pa ka gonfle fòs yo, ki fè Ariel di an nou pa vo anyen, mete nou akote. Pou moun dakò avè w. Yo pa reprezantan anyen ankò, yo te di 18 novanm y ap sòti nan lari a pou yo di fòk akò gwo fal la respekte. M di yo men pa gen pwoblèm, gonfle ponyèt nou, vin nan lari a, lè n ap vini, pa voye militan vin fè seremoni, pa voye militan vin trase vèvè, e nou k pou vini. T ap gon egzanp ki t ap trase pou nèg isi respekte moun. An kòmsi nou mete tout nèg sa yo nan prizon, jistis nou nan men nou, pouvwa nou nan men nou, tout bagay nou nan men nou, nou bliye yo. Donk èske sa vle di jodi a SDP an pa gen kapasite pou l ta konvoke? Ah monchè m pap ba w manti. Pou moun al nan manifestasyon rele. M pap ba w manti, lari a byen pare pou yo. Paske nèg sa yo, yo fin rich. Bon ki fè lè nèg yo fin fè sak lajan yo, yo vin, yo kòmsi yo vini yo dan lopozisyon. Kòman s fè, kòmsi m ta kab di w, tout lè mouvman t ap fèt pou libere prizonye politik yo, epi nou fè mou menm n ap fè mouvman pou n jete komisè gouvènman. N ap fè komis, nou pa konnen komisè gouvènman an t ap goumen pou limyè te fèt nan lanmò Jovenel la. Bon, si nou jete komisè gouvènman an, sèke nou anpeche jistis lan mache. Si nou di fòk minis jistis tonbe, nou te wè jan minis jistis lan te kanpe pou ta arete Ariel, ann antann nou. Nou pa vle limyè fèt nan lanmò Jovenel la tou. Nou konnen Timothée, ou menm, ou te gen pwoblèm avèk Jovenel Moïse. E, bon, lè m di pwoblèm nan, ou pa t renmen jan l ap mennen bak peyi a. Efektivman. Gon ansanm de bagay ou konn ap denonse. E, men, Jovenel vin mouri, Ariel vin premye minis. Ki pwoblèm ou gen avèk Ariel? Trè byen. M ap raple w nan akò Penn nan, Viv Ayiti te siyen l. Paske a vitès nou te wè Ti Claude t ap demare a, e nou fè ee, paske yon prezidan pa ka fin mouri menm si w gen nenpòt pwoblèm avèk Jovenel, epi aprè pou yon nèg ap di w tout est sous contrôle. Sa se pawòl koudeta li ye. E m konn tande pawòl sa yo lè Avril fè koudeta, lè ansyen jeneral Namphy fè koudeta, lè lòt jeneral nan lòt peyi an Afrik yo fè koudeta, yo di w yo gen kontwòl sitiyasyon an. Mwen se menm pawòl sa k pale la a. Ok? Kòm etan done ke pa t genyen yon lòt mekanis rapid pou ta gen yon lòt prezidan, yon lòt premye minis, e sou baz sa a, Tout nèg chita ansanm. Mwen menm avè Biron nou rankontre avèk Ariel wi. Nou rankontre avèk Ariel wi. Ou chita avèl. Wi nou rankontre avèk Ariel avan avan Ariel premye minis. E se la tou m pral konnen tout nèg ki gen ministè nan men yo epi nèg ap vin bay manti, vin bay blòf. Di yo pa gen anyen nan men yo. Menm yo paka di l devan nou. Kounya la, nou di ou wè pou nou frennen Ti Claude a vitès li pral demare la, nou oblije kite Ariel pase menm si nou ka fè yon lòt goumen avèk Ariel. Donk se te yon bagay estratejik. Se te yon bagay estratejik ke l te ye. Men mwen, pi presizeman, Viv Ayiti, se sa ke nou te vle ki fè ke nou t ale siyen akò Penn nan avèk tou, sou le plan konstitisyonèl e enstitisyonèl, nou te di, e ti rès Sena a ki rete, e pa dakò m dakò a Lanbè. Men pou respè enstitisyon, pou respè konstitisyon an, legalman se sèl Lanbè ki te parèt lejitim la. Se nan kontèks sa nou menm, nou te di, menm si Ariel gen tout ilegalite l, paske pa gen parleman, pa gen anyen, men sou le plan konstitisyonèl e enstitisyonèl, Lanbè ap parèt yon ti kras lejitim ki kapab pèmèt bagay la pa bay twòp kriz. Se sa k fè nou t al siyen l. Men lè n fin chita nou siyen, lelandemen nou siyen pou Ariel. Men pandan n ap siyen an, pandan nou chita avèk Ariel, men m te la, m tande tout nèg k ap di, ban m minis finans, ban m minis jistis, ban m planifikasyon, ban m enteryè, mwen m te wè tout nèg nan je, m t ap gade tout nan je. Nèg yo asele. Donk se te yon veritab pataj. Yes. Men tou, pandan y ap di ba yo sa, ba yo si, ba yo sa. Ariel te kanpe, l te di mesye, ministè enteryè, m p ap ka ba nou l, paske m te deja gen yon antant avèk senatè Moïse. M jwenn yon akò avèk pitit Desalin, sa l pou li. M tande w pale de sa, li pa fèt dèyè do m, li pa fèt dèyè do Biron, li fèt devan m. Dayè, ou denonse le fè ke silans Moïse pa rapò a fenomèn ensekirite a. Non, men w wè minis lan vin la, minis lan pwouve ministè a nan men l. Paske li gen ministè enteryè nan men l, men Moïse demanti bagay sa wi. Non, monchè. Yon bagay ki diskite devan m, Moïse pa ka demanti l, Moïse pa ka demanti l devan m. Men minis lan vin la, si w ap tande minis lan k ap pale, li di w ministè a e pou Moïse li ye wi. M pral pran, m pral pran kèk egzanp avè w. Nimewo 1, minis lan di li te mande Moïse pou l nome kèlke kad pou li nan ministè a. Moïse di l non. Sa vle di si m ka mande w pou w mete moun nan pati w nan ministè a, e pa se ministè a pou ou. Pouki l pa al mande Viv Ayiti? Pouki l pa al mande Lavalas pou l mete moun? Pouki l al mande plen pati politik ki chaje kad ak bon diplòm nan men yo? Pouki se pitit Desalin li mande? 2, pouki se li menm ki deplase pou al regle kesyon paspò diplomatik Moïse pou li? 3, poutèt kisa lè minis lè minis lan pral enstale oubyen lè l jwenn djòb la premye moun li rele se Moïse? Ou wè si m ta prale egzanp, m t ap bouke rale egzanp pou m montre w ministè a e ministè Moïse li ye. Mwen menm m gen pwoblèm avè Moïse paske ou plen militan k nan grangou. Ou plen militan k pa ka peye kay, ou plen militan k pa ka peye lekòl pitit yo. Moïse pa jere Epi pou militan yo. ministè w nan men w, ou kenbe l an kachèt pou w ap di l pa pou ou, pandan moun yo gen pwoblèm. Donk sa, se yon konpòteman delwayal, m pa aksepte l. E dezyèmman, si menm minis sa, li tou minis jistis, mezanmi, pitit Desalin plen militan nan prizon, pami yo Ti Bekàn, Youn ki te toujou sou yon bekàn avèk drapo devan manifestasyon. Li toujou abiye an drapo Ayiti. Donk jodi a, ministè jistis ou nan men w. M pa pral di w kòmsi m ta kab di w pou w fè enjerans a lajistis. Men pa kont, se yon desizyon politik ki mete kanmarad la anndan. Men ou ka degaje w pou jwenn yon desizyon politik pou mete zanmi an deyò. Paske se nan manifestasyon yo ta arete l. Bon kounye a, menm ministè sa nan men w pou n gen tout kanmarad sa yo. Bon kounye a la, kanmarad militan politik yo, m swete ke lakou dapèl panche sou ka yo. Kounye a, si n ap gade polisye yo, se de polisye yo akize pou yo kapab mete yo nan prizon. Men, ou konnen se pa vre. Ou konn pale avè polisye, ou konnen se manti y ap bay. Ministè a nan men w kòmsi Abelson gwo nèg, Koutwa, e kòman lòt la rele ankò Biwon? E pòs machin Maxime, yo tou nan prizon. Mwen m pa gen pwoblèm nèg yo te nan prizon sou Jovenel. M pa gen pwoblèm yo te nan prizon sou yon lòt pouvwa. Men pouvwa nou tout ladann nan, epi ekip nou nan prizon. Non, non, li malonèt. Li malonèt. E pèmèt mwen pwofite espas sa a pou nou fè yon ti ouvèti sou 18 novanm nan. E 18 novanm, anpil moun te wè pa t gen manifestasyon nan peyi a. Men m kapab di w se nan peyi a, e pa nan peyi a ki pa t gen manifestasyon. 18 novanm, ann di Viv Ayiti te antann ni avèk AAA pou t al fè manifestasyon nan Latibonit. E tout moun te wè se te yon gwo bagay. E nou menm nou te di nou pa pral Latibonit paske nou p ap kite Lwès la vid pou nèg pa al itilize Lwès la pou al bay presyon pou akò. Nou pa ale Latibonit. Men n te di senatè. An sa di nou t ap veye la O o! Pou si ta pral gen manifestasyon nan Lwès. Ou t ap wè sa k ta pral pase yè. Timothée, lè ou pale de ou te antann ou avèk AAA, ki relasyon Viv Ayiti avèk AAA? Viv Ayiti se yon pati politik. AAA se yon pati politik. Depi nou gen menm liy, nou ka toujou travay ansanm. Menm jan nou te panse SDP te gen menm liy avèk nou, nou te travay ansanm. Lè n vin wè liy yo, se liy nèg k ap chache manje, nèg k ap chache bagay met nan lestomak yo, nou retire kò nou. Men jiskaprezan la, otomatikman AAA rete nan liy ke l ye a. L ap toujou rete youn nan alye si ke n genyen. Donk yo di ke ou devlope de trè bon rapò avèk Youri Latortue, se kòm un père. Non, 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 non. Papa Timothée rele Raymond Timothée. Senatè Youri pa papa m. Senatè Youri se yon zanmi k ap fè yon konba ki gen yon liy, ki respekte kòmsi angajman l pran. Donk nou menm nou kanpe pou nou fè batay la ansanm. Men pa kòm papa. Papa an politik vle di anpil bagay. Se yon zanmi, se yon nèg jiskaprezan kote m ap pale avè w la, li koyeran. Li koyeran. Li te prezante yon plan de sécurité. Nou wè kòmsi m ta kab di w Ariel di li menm sa pa enpòtan, li retire kò l. Donk sa vle di se yon nèg ki ta renmen peyi a gon stabilite. E si n ap pale de sekirite e de stabilite, si nou kapab gade yon jeneral ki t ap kriye e nan nan an prezans e Ariel. E ou konn kisa k deranje misye? Se kesyon materyèl lame a pa genyen. Paske mwen menm se pitit yon ansyen militè. Papa m fè 26 an nan lame. Donk misye wè lame a pa gen materyèl epi misye wè volim kòb pouvwa ap voye bay bandi, pouvwa ap bay pati politik, alòske materyèl misye di lame a bezwen an, ou konnen yo pa vo plis ke 2 milyon dola ameriken? 2 milyon dola ameriken, alòske nèg yo gagote de 17 oktòb a jodi an la, plis ke 2 milyon dola gagote nan bay pati politik, nan bay lidè politik kòb e nan bay bandi kòb. Alòske lame a oubyen lapolis pa gen materyèl pou konbat fenomèn ensekirite a. Donk apa Moïse ki te nan opozisyon avèk nou sou beton an ki gen ministè, hein, nan gouvèneman sa, ki lòt nèg ki te kote nou gen djòb? Bon, lòt nèg ki te kote nou ki gen djòb yo, èske m ka di, ban m wè, ede m, ede m, ede m gade non ministè yo, ede m gade non minis yo. Afè sosyal, bon, ou konnen nèg yo. Non, afè sosyal e nan men, afè sosyal e nan men Ariel li ye ankò. Nan men Ariel ankò? Ah wi, Ariel Dekabès. Jistis e enteryè nan men Moïse. Kiyès ankò? Spò. Bon, m pa vrèman konn minis spò a. M pa vrèman konn minis spò a, men sèl sa m ka di, lè pouvwa debloke kòb voye bay bandi yo, se apati de la, gon seri de minis, m pral tande yo pale. Lè varreux a debloke. E lè sa m tande minis komès ap pale, ou wè kounya la, pandan gaz la, menm si l an sikilasyon, y ap vann galon an 500 goud oubyen 750 goud nan lari, men m pa tande ministè afè sosyal Ariel ap dirije a refikse pri yo. M pa tande sa. Ministè komès di fòk gon bagay ki fèt pou gaz la